tann yo pou yo di ki legliz yo mache. M pral tann yo. Deja m nasyonal, m entènasyonal. M ap tann yo. M ap tann yo pou yo di m ke anba cha oblije gen koulèv. M ap tann yo pou yo di m anndan legliz la pou yon sè bay sè men moute. M vle wè pou yon pastè pa ka bay pastè akolad. Si se nan syèl nou prale, se pou n kraze divizyon sa yo. Se pou legliz yo byen, se pou pastè yo byen, se pou yo mache ansanm. Fòk relijyon echwe. Fò relijyon tonbe. Viv yon legliz modèl. Viv yon legliz transfòmatris. Menm si w tande sa k ap pase a, gen legliz dyab pa ka fè dezòd ladan. Maestro Zacharie, 4 koral yo. Oh. Ou genyen. Ainsi parle l'Éternel. Ainsi, alléluia. Ainsi parle l'Éternel. Anndan vil sa menm, ou gen de miray ministeryèlman anfas ou. Men Bondye bezwen konfime w, apati de maten an, ou pa bezwen konnen gon miray ki egziste ankò. Li di l kraze tout bagay sa yo devan. Seyè a di li renouvle yon kontra ankò avè l. Li di n piske chif sa a se yon chif senbolik, ki se chif 12, ki senbolize tout totalite dè kwayan, ki ba ou le 24 veya, ki se pwostène devan lanyo an 12. M pwofetize l pandan m ap pale la. Se pou yo pa ka kidnape w. Se pou Sentespri kidnape w. Men, se pou moun ki devan m yo rekonèt jodi a menm, gon kontra ki resiyen ak Radyo Viktwa, genyen yon apwòch dinite Dye pral itilize w. Tout moun ki pale kont ou, ou pa bezwen reponn yo. Met lespri w nan lespri de kolaborasyon. Paske Bondye pral pèmèt nou tounen enstriman pou n rekonsilye nasyon an. Nou pral premye sektè k ap voye sinyal la bay lemonn. Legliz pral ini. Pandan m ap preche a, m ap kite la, m wè yon limyè ki klere. M wè yon limyè ki klere. Sa vle di limyè pral leve sou Ayiti. E se legliz k ap fè l. Legliz la p ap rete divize nèt. Moun ki pa t janm ansanm pral ansanm. Moun ki pa t janm bay akolad pral bay akolad. Non. Tan chen manje chen an fini. Tan hing hang nan fini. Kounye a se yon tan de padon, yon tan de rekonsilyasyon e yon tan de gran mouvman de revèy ki pral eklate. M fini mesaj la pou m di, kèlkeswa moun ki te beni semèn sa, l ap kòmanse beni depi ou menm, madanm, pitit ou, e tout moun ki bò kote w. Tout moun ou te bay plak, ou te bay meday, ou te met bagay nan kou yo. Menm si genyen, ou pa gen kòb pou ta bay tout meday. Men m deklare depi yon moun te beni Radio Victoire, aswè a menm, se pou Bondye fè yon pakè pou yo e delivre yo. M ap fini pou m di, m ap fini pou m di, tout chen dyab la lage pou mòde w ane sa a, se yon gwo bagay m ap di e m ap repwofetize l ankò. Tout chen ki lage pou mòde w, paske gen moun ki p ap wè 2023, gen moun k ap mouri. Tout moun ki pa dwe mouri, ki anndan legliz la la, ki soti toupatou, ki pou vin la. M pwofetize aswè a, se pou ti mouton an tounen lyon. E se pou l, e pou l, e pou l devore, se pou l devore tout chen ki te dwe mòde w. E m mande w, leve pye w, frape chen an, epi deklare w genyen batay la. Ke Bondye beni w. Leve men w di m genyen batay la. Mwen genyen batay la. Pi fò, mwen genyen batay la. Leve men w di viktwa. Mèsi. Talè le mizisyen. Chita. Waw.